Hello, hello everyone. My name is Belinda, and I am the owner of BAL Multi-Services Consulting and BKN Paralegal Support. Today, we will be discussing the full and partial travel ban that was announced by Trump on June 4th, 2025. We will be discussing this in Haitian Creole, but I will provide the link below this video for you to read the full details in English. Okay, let's get started. All right, so as I mentioned, my name is Belinda. I am the owner of these two amazing companies. Wi, so, menm jan m di nou, non mwen se Belinda. Just pou m ka di nou yon ti rapò de mwen, ki moun mwen ye. Mwen se yon sitwayen ameriken, men mwen fèt Ayiti. Mwen gen plis ke 10 an eksperyans kòm yon paralegal ap travay avèk avoka nan domèn imigrasyon. Kote mwen te ranmase anpil konesans sou pwosesis legal ak lwa imigrasyon yo. Jodi a, mwen ap itilize eksperyans sa yo ansanm ak enfòmasyon piblik pou ede ak bay imigran yo plis kapasite, sitou nan kominote ayisyen an. Mwen se yon manman, mwen se yon imigran, epi mwen te vin sitwayen ameriken apre paran mwen te chèche azil Ozetazini, e mwen gen prèske plis ke 30 an isit. Istwa pèsonèl sa, se sa ki kontinye motive mwen pou ede lòt moun. An nou kòmanse. Now, restriksyon, menm jan m di, nou pral pale sou ban nan, ok? Restriksyon pou rantre Ozetazini. Poukisa e kijan sa ap afekte Ayisyen yo? Prezidan ameriken mete règ pou moun pa ka rantre pou sekirite nasyonal. Si ou gen lòt nasyonalite, sa vle di ou pa sèlman Ayisyen, of course, ou Ameriken, sa pa gen rapò avè w, ou deja Ameriken Etazini. Men si w gen nasyonalite lòt peyi, w ap rantre Etazini avèk yon lòt peyi ki pa nan ban yo, m ap rantre nan kisa yon ban ye egzakteman, ou ka itilize paspò peyi sa pito, men si se avèk yon paspò ayisyen w ap bat pou chache viza, epi ou pa nan lis, gen yon ti lis espesyal pou sa, si ou pa gen lòt nasyonalite, sèl ayisyen ou ye, n ap rantre nan plis detay sou sa, ok? Kisa ou dwe konnen? Gen de kalite entèdiksyon. Full ban, entèdiksyon total. Partial ban, entèdiksyon pasyèl. Règ sa yo kòmanse aplike depi 9 jen 2025. Ok? So, si ou wè la, w ap wè ki peyi ki fè pati dan yo. Ok? Full ban, entèdiksyon total. Si ou pa gen viza anvan 9 jen 2025, ou pa ka antre ditou. Peyi tankou Ayiti, avèk rès peyi m ap pral montre nou nan lis lan, nan full ban nan, gen menm 12 peyi ladan. Partial ban, entèdiksyon pasyèl. Ou pa ka jwenn viza pou touris oswa etid, men ou ka jwenn lòt viza espesyal. Egzanp, Cuba, Venezuela, Russia, peyi sa yo nan lis sa yo. Mwen pa konnen poukisa Russia pa gen full ban, men ok. M pa nan politik. Lis peyi ki gen full ak partial ban. So, si w gade, men lis peyi ki gen full ak partial ban yo, m mete Ayiti an wouj paske m plis fokis sou kominote ayisyen nan moman sa yo. Ayiti anba full ban, sa sa vle di? Ayisyen pa ka jwenn nouvo viza apre 9 jen 2025, men gen eksepsyon. Egzijans dispans la, dispans ka enkli sitiyasyon trè ra tankou kat rezidans, w ap viv Etazini, viza ki te bon anvan, fanmi imedyat sitizan Etazini, diplomat, atlèt k ap patisipe nan gwo evènman, e sa ap kòmanse 9 jen 2025. Ki moun ki konsidere kòm fanmi imedyat nan imigrasyon? Madanm oswa mari, timoun ki poko gen 21 an, ki poko marye anba 21 an, ak paran. Nou p ap rantre nan twòp detay de sa. Kisa pou nou chanje? Full ban, pa gen nouvo viza ditou, Ayiti ladan. Partial ban, gen kèk restriksyon, men gen viza espesyal, ok? Si ou gen viza anvan 9 jen 2025, li toujou valab. Men chonje, yo deja pa vle nou la. Si w ap rantre soti, li posib yo p ap kite w rantre menm malgre ou gen viza anvan 9 jen 2025. So fè anpil atansyon e prekosyon si w ap vwayaje, ok? Rezime. An nou, you know. Full ban, se entèdiksyon total, pa gen okenn nouvo viza pou imigran oswa non-imigran pou 12 peyi, enkli Ayiti. Partial ban, entèdiksyon selektif, anrejistre viza, touris, etidyan, bagay sa yo pou sèt peyi sèlman. Kondisyon Ayiti. Ayiti nan full ban. Sitwayen ayisyen ki pa gen viza anvan 9 jen 2025 pa ka antre. Sèl eksepsyon, menm jan m te deja esplike, fanmi imedyat, bagay sa yo, atlèt, diplomat, ok, so gen yon ti lis eksepsyon ki toujou ka jwenn papye pou yo rantre Etazini malgre yo ayisyen. Ok, so si nou bezwen kontakte m, si ou se yon imigran, imigran m t ap di, pa immigration. If you are immigration, do not call me. So, si ou se yon imigran, ou ka kontakte mwen nan sit web sa, Bal Consultant. Si ou se yon avoka, ou ka kontakte mwen nan BKN Paralegal. If you are an immigrant, you can contact me and you have questions. You can contact me in Bal Consultant. If you are an attorney who's looking for paralegal, especially Haitian paralegal, to help you with the Haitian community, you can get my contact details at bknparalegals.com/contact. The proclamation link, link ki gen detay sa m esplike yo, yo anba videyo sa. So the details are in the link with the details from the White House is below this video. Thank you. And again, as I always say, stay blessed.